le pouvoir. Je parlais des gens qui étaient autour de Jovenel et j'ai vu un homme que je n'avais pas connu avant, que j'avais peut-être rencontré. Lè Jovenel pral nan kanpay, m toujou wè moun nan bò kote l, et j'ai vu Zéphirin autour de Jovenel. Epi tout kote Jovenel prale, l ap ouvè pòt la, l ap ouvè pòt la pou Jovenel monte, de bagay konsa, et il y avait des agents de sécurité autour. Et comme il a été ministre de l'Intérieur, ok, sous Michel Martelly, proposé d'ailleurs par Jovenel, hein, ke Jovenel, pou Jovenel, misye te minis enteryè. Donk, mwen wè misye kòm zanmi, men m te konprann trè mal ke misye ap ouvè pòt pou Jovenel monte. Depi Jovenel ap monte. Ansyen minis enteryè. Ansyen minis enteryè, kounye a pou mwen menm, misye se te yon ajan de sekirite. Paske, un conseiller du président, Non, li pa nan nivo sa. Osi pwòch, li pa ka nan nivo sa. Mentnan, mwen vin konprann misye se yon pòtfè. Et j'avais critiqué son comportement lors d'une émission fleuve, ok, que j'ai faite, hein, sur Scoop FM. Et puis, il m'a croisé à l'hôtel. Je parlais avec Alan Zurek. Mais je ne connaissais pas Chérif Abdallah. Je parlais avec Alan Zurek, et puis Alan Zurek, l'un des bailleurs, l'un des hommes qui aidait Jovenel financièrement dans la question de pouvoir avec Chérif Abdallah. Et puis m ap pale avèk Alan, epi m wè yon espès de nèg a po klè ap vini, epi Alan di Chérif, Gary Pierre Paul Charles. Ah, li di, ah, c'est ce fameux Gary Pierre Paul Charles. M di, ah, ce n'est pas un fameux. C'est Gary Pierre Paul Charles, journaliste, analyste, bagay sa yo. Epi j'ai vu arriver un homme, paske m pa t wè misye byen, epi se Zéphirin. Zéphirin di, men non, mesye, fò m pote plent, wi, pou nèg sa n ap pale avè l la, paske misye ap pale de mwen nan radyo. M di, Zéphirin, je suis honte. Kòmsi, te pa je suis honte, m di, Zéphirin, je ne me sens pas bien de ce comportement, j'ai honte de toi. Epi misye di m kòman? M di misye, si w gen pwoblèm avè m kòm ti nwa, kòm ti nèg, monchè, w a rele m sou kote. Paske ces deux gens ne sont pas, ils ne sont pas mes maîtres. Se de moun ke m konnen, men jan w fè a, monchè, nèg yo avè yo rete, monchè, ou pa ka fè yon bagay konsa, monchè. Ou pa ka bò kote yon prezidan epi se konsa w ap pale de yon nèg, de eleman klas mwayèn, monchè. M di misye sa, kòmsi m wont pou misye k ap bese devan nèg yo pou pote plent, kòmsi l konprann nèg sa yo, li ka pote plent. Mwen menm si nèg sa yo te konn bay piblisite nan radyo, m wont depi lè sa m vin konn kiyès misye ye. Aujourd'hui, j'exige des explications de Zéphirin comme étant chef autour de misye, et ce que président Jovenel konn di l, il doit témoigner. Je demande à ce qu'on invite Zéphirin, qui est l'homme qui connaît tout du président de la République. Je demande aux membres de FBI, je demande à DCPJ, à la police nationale, d'inviter Zéphirin, non pas comme coupable, attention, hein, mais comme quelqu'un détenteur de toutes les informations autour du président de la République. Le seul personnage de la République qui peut dire ce que Jovenel konnen pandan l mouri a, se Zéphirin. Kòmsi Zéphirin konprann ke m t ap kite zanmi an mouri konsa, epi m t ap kite l ale pou m pa pale de li. Je ne peux pas demander d'inviter Libérus. Je ne peux pas demander d'inviter Gate Basket. Je ne peux pas demander d'inviter Rénald Chanlac, ni Bouboule. Mais je demande à ce que Zéphirin dise quelque chose au nom de la confiance placée en lui par le président de la République. Il est toujours avec le président, il connaît tout. D'ailleurs, lors de cette fameuse réunion qui a lieu, comment encore, qui bon encore, à Taras. Cette réunion qui a eu lieu à Taras. Zéphirin avait accompagné le président de la République. Et ce jour-là, Zéphirin, le président a été menacé par quelqu'un. Ou pa di kiyès, Zéphirin. Bon, mwen menm, m p ap pale ankò. Je demande à Zéphirin de dire la vérité sur les déboires, les mésaventures, les problèmes, les humiliations, les menaces subies par Jovenel Moïse tout au long de mandat la avan l mouri. Si gon nèg ki pale 40 fwa prezidan nan jounen an, se Zéphirin. Si gon nèg ki konn tout bagay de prezidan, se Zéphirin. Le président pa ka mouri, epi Zéphirin konprann l ap rete vivan san ke pou l pa di laverite, pou fasilite toutes les enquêtes sur la mort du président. Je n'ai pas dit que Zéphirin est complice de la mort. Mais Zéphirin, moi je veux aider notre ami Jovenel Moïse à joindre justice. Est-ce que vous allez garder le silence et de rien dire? Vous n'allez pas dormir en paix, Zéphirin, si vous ne dites pas au pays, aux membres de FBI, à la police nationale, ce dont vous savez et ce que le président vous avait dit, ce que le Jovenel Moïse vous avait confié. Zéphirin, il ne faut pas jouer avec les choses, hein. Il vous avait fait des confidences. Mwen, mesye, m fini. Zéphirin, si vous avez peur, je suis disponible. Ou mèt eksplike m, m a di l pou ou. Mais vous ne pouvez pas garder le silence. Comme si de rien n'était. Kan Martine vini an, ou ret dèyè do l, ankò kòm un agent de sécurité, m wè w epi ou lonje ponyèt ou. Nou te wè sa, mesye. C'est celui qui protégeait Martine Moïse. Je crois que c'était un sécurité. Non, c'est lui, c'est Zéphirin. Epi, sa k pase? Epi, sa k pase, ou pa di anyen? Je demande à ce que Zéphirin dise quelque chose. Zéphirin, fè sa pou Jovenel, non, pour sa mémoire, un rapport. Ou pa konn kiyès yo rele Gary Pèpò la, vous n'allez pas dormir en paix si vous ne dites rien concernant Jovenel Moïse. Quand je dis que vous n'allez pas dormir en paix, je vais, m pral fè yon spot pou ou, wi, Zéphirin. Pou m di moun ki pi byen a Jovenel la, se Zéphirin. Jovenel di l tout bagay. Jovenel mouri, e Zéphirin pa janm di anyen. Spot sa ap pase jiskaske radyo a pa egziste, wi. Radyo a, e pa mwen menm non. Paske menm si m mouri, spot la ap pase Zéphirin, à moins que w ap ekri yon liv. Et si vous voulez écrire l'ouvrage, j'ai des gens capables de vous aider. Notamment Fred. Hein? Fred kapab ede w. Comment il s'appelle? Pierre Raymond Dumas, kapab ede w. Celui qui travaille au palais législatif. Yon granmoun, misye ekri yon pakèt liv. Secrétaire général? Wi, pwofesè a. Doktè Rony Gillot. Yo kapab ede w. Men Zéphirin, ce que je vous dis, je m'adresse à vous, Zéphirin. Ce que je vous dis aujourd'hui, je vous parle avec calme maintenant, avec mon âme, avec ce que je porte en moi de bon. Vous étiez, ou vous êtes encore l'ami du président de la République assassiné. Vous faites partie de cette grande famille de Jovenel. Aprè Martine, e timoun Jovenel yo, mwen kwè se ou. M ap di peyi a sa, e ou menm. Tout sa Jovenel genyen, petèt gen dwa nan men w. E m pa gon pwoblèm avè w. Ou konn plis pawòl ke Nawoum. Paske nan tout reyinyon yo, pa bliye sa m t ap di a non, ou toujou la, ou konn tout sa l pase, tout mizè l pase. Menm lè ou pa vle ba l prè, yon kote l t ale ou konnen. Menm lè yo t ap menase l nan reyinyon, ou te konnen. Menm lè ou te di prezidan, sa w vle m fè? M ap pale avè w wi Zéphirin, gade m byen. Prezidan, sa w vle m fè? Ou konnen. Ou p ap di anyen pou li, Zéphirin. Èske w ap kite mò a k ap gade m la, paske l pa mouri pou mwen menm, paske l ap gade m la, l ap viv nan nou, piske n ap oblije pale de li? Ou p ap fasilite pou l jwenn yon moso jistis, Zéphirin? J'attends votre appel. Si vous ne m'appelez pas, je vais vous appeler. E kan m ap rele w la, m p ap anrejistre w non. Je vais vous appeler. Et je vais dire aux gens que j'ai appelé et que vous n'avez pas répondu. Mais vous pouvez ne pas répondre. Mais le pays attend de vous deux ou trois petites choses.